l avèk ti mennaj li. Nou mare yon bagay ki rele doum gaz. Yo! Si w pa wè misye byen fre ap mache an penpan men tankou se pentad. Yo! Ou kraze misye? Ay, m foule misye men. Adje! Ah, w ap gentan konnen kounya la frè m. M kache yon kote, m wè misye, m gentan kache yon kote. Epi m kite l fin pase a mennaj li, se men nan senti l avèk fanm nan. Yo! Gade! M fwote men m. Gade misye tou m wè misye tonbe plip. Fanm nan tèlman wè bagay la. Fanm nan kouri nèg la. Yo! Non, e te jan w di m nan la. Demo kabel nèg. Ou kraze misye. Misye on sèl kout doum gaz nèg. E misye menm, misye pa konn sa pou l fè, lè li mare doum gaz avan. Ah, monchè, m t ap foule l. M fè wont devan madanm li. Èske w pral pete, monchè? Ah, papa, yo t ap pran w. Yo t ap byen pran w. Wi. Mesye, an verite, mesye, men kote fè gaz la kon pè la. Ou son pral pete, monchè. Ou kite nèg. Lontan sa, m t ap fè w. Ou pa chèche jwenn ak leta peyi a. Genlè manke. Li pran. Rete. Ah non, monchè, non. A kon doum gaz konsa. Pito w te met yon kivèt sou tèt ou, ou te vann pinèz, monchè. Mesye, mesye, wè. Bizboy, pa nan kaka sa ankò non, nèg. Vin demen wa konnen. Hey! Men nèg, n ap demare tande nèg. Ankò, fè la. Kòman s fè wè i mare doum gaz avèk asayan sa? Misye ap touye w wi. Bon, jan w t ap bay djòlè, w t ap di sa w fè misye devan ti mennaj li. M pa t wè misye si kote li te kache a nèg, m pa t wè l non mesye. Nou te wè l mesye, se pou nou te di m men kote. Sa se non a se doum gaz. Sa se yon doum gaz a dragon, hein. A dragon. Nèg ki pa fè mal. Rele yi pitit ki pa fè mal. Kòman rele yi? Ba mwen tire rès gaz yo pou ou. Mesye lanmèd mesye. Gaz yo pou ou vakabon. Vakabon ki to ye. Ay fout bann pinèz.